Aktyèlman la, madam, mesye, kaka ayisyen chè pou Lèzetazini Damerik. Gon yon ansyen kandida alaprezidans ki se yon enjenyè, li toujou nan dezyèm tou, ki gon konpayi aktyèlman la, k ap ranmase kaka ayisyen jodi a pou mete nan bato, ekspòte, ekspòte vè Lèzetazini. Chak bokit kaka ayisyen koute 250 dola ameriken. Donk se pi gwo babakou ki gen nan peyi a jodi a la. Yo retire odè a. Yo retire odè a jisteman. Kounye a nan tout Okap papa, si w wè ke y ap flate moun yo pou yo netwaye kaka e twalèt yo pou yo. Paske kisa k pase? Jan w di l la. Se nou menm ki pa konn ki moun nou ye, menm kaka nan mouda nou. Nou pa konn kiyès nou ye. 250 dola pa bokit, chak bokit kaka. Epi, kite m di w non, enfòmasyon pi rèd. Enfòmasyon! Enfòmasyon, Joseph! Wi, pale avè m! Konbyen bokit li voye chak mwa? 70 000 bokit, wi. Chak mwa? Ok, kaka la. Non, ah non. Ah, tande, ah. Madam, mesye, non, non, gen pawòl pou nou konnen nan peyi a. Kòm 70 000? 70 000 bokit pa mwa vè Lèzetazini. Chak bokit koute 250 dola ameriken. Konbyen li ye? 117 500 000 dola. Alèz, monchè. 17 500 000. 17 500 000 dola, wi. Ok? Donk, sa di ke gen espwa. Tande, nou se yon pèp nou tèlman enpòtan pou latè. Non, men pa omwen yo ta di sa y ap fè avè l. Nou tèlman enpòtan pou latè, epi nou menm nou pa konn sa nou vo sou latè. Aktyèlman la, madam, mesye, kaka ayisyen chè pou Lèzetazini Damerik. Gon yon ansyen kandida alaprezidans ki se yon enjenyè, li toujou nan dezyèm tou, ki gon konpayi aktyèlman la, k ap ranmase kaka ayisyen jodi a pou mete nan bato, ekspòte, ekspòte vè Lèzetazini. Chak bokit kaka ayisyen koute 250 dola ameriken. Donk se pi gwo babakou ki gen nan peyi a jodi a la. Yo retire odè a. Yo retire odè a jisteman. Kounye a nan tout Okap papa, si w wè ke y ap flate moun yo pou yo netwaye kaka e twalèt yo pou yo. Paske kisa k pase? Jan w di l la. Se nou menm ki pa konn ki moun nou ye, menm kaka nan mouda nou. Nou pa konn kiyès nou ye. 250 dola pa bokit pou chak bokit kaka. Epi, kite m di w non, enfòmasyon pi rèd. Enfòmasyon! Enfòmasyon, Joseph! Wi, pale avè m! Konbyen bokit li voye chak mwa? 70 000 bokit, wi. Chak mwa? Ok, kaka la. Non, ah non. Ah, tande, ah. Madam, mesye, non, non, gen pawòl pou nou konnen nan peyi a. Kòm 70 000? 70 000 bokit pa mwa vè Lèzetazini. Chak bokit koute 250 dola ameriken. Konbyen li ye? 117 500 000 dola. Alèz, monchè. 17 500 000. 17 500 000 dola, wi. Ok? Donk, sa di ke gen espwa. Tande, nou se yon pèp nou tèlman enpòtan pou latè. Non, men pa omwen yo ta di sa y ap fè avè l. Nou tèlman enpòtan pou latè, epi nou menm nou pa konn sa nou vo sou latè.